Yo, Nadjun, sa k gen la menm? Woy, Maestro, sa k tonbe? Ah, men, ah, chita pou n pale, papa. Ok, man. Yo, man, an pasan, man, m pa twò jwenn ou nan pwogram la, man. Kounya, ou menm, vant ou plen, w al nan pwogram, ou gen fanm ou, w al nan pwogram. Pandansetan mwen m grangou. Kounya ou te bezwen m al nan pwogram. E kay Ti Jak la m pase m pran yon bagay, wi, man. Eh, ou pa janm pa jwenn. Non, monchè, ou konnen nèg la e zanmi m ye. Non, ou pa ka pa jwenn. Atò, pa t pot moso pou mwen. Ah, monchè. Bon, m di w, man. An pasan, ann kite bagay sa, man. M p ap kite l non tou. Bon, m di w, man. Ou pa wè jan dola sa ap desann, man. Imajine w, man. Ou wè dola sa? Li moute. Biwa. Wi. E men kounya sa k plis ou jwenn pwoblèm nan, dola desann, moun yo menm yo annik desann konsa yo ret nan, yo ret nan Yo ret nan wot. Dola ap moute wi. Yo tout moute. Y ap moute. Yo moute, yo moute san rezèv. Y ap moute, yo moute pri ba yo san rezèv. Men kou l desann nan. Imajine w, imajine w. Gade pou wè, ou te konn achte yon bwason. Lè dola te desann plat plat menm konsa, bwason te vin avèk 5 dola. Dola ap moute, yo moute l avèk 10 dola. Kounye a w ap achte yon bwason 10 dola, 12 dola. Imajine w menn, dola vin desann la. Yo te sipoze desann li a 5 dola ankò, yo kite l menm 10 dola. Peyi sa, monchè. Kòmsi m te ka di w, pou mwen, m genlè gwo magazen yo genlè desann. Men e ti peyizan yo, e ti anba yo pa renmen. E 300 pousan y ap fè. E 300 pousan. Antoulèka menn, mango yo tou mèt menn, men. Bon, yè, bon m di w. Men sa m ap di w sa la. Men si yo pa t la tou, pa t ap gen sezon, ou konnen. Depi w wè gen mangwen, gen jaden, gen bagay, sa vle di gen sezon, gen manje nan peyi a. E sa, e nou pa ka enkrimine yo. Lòt semèn nan la, monchè, m pa kache di w, nou p ap mache a rad blan. N ap mache tout an nwa, depi se jaden k gen, e sou sa nou viv. Manje melon, kraze papay, mango. Gen sezon monchè, gen sezon monchè, nou pral bay. Monchè, m grangou anpil tou. Ou grangou menm? M grangou anpil. Gon lide m di m ou gen bagay sou ou. M pa gen bagay sou mwen menm. Antoulèka, e mafya, e mafya nou ye monchè, nou pa ka pa manje. Nou p ap manje tout, ou mèt di m. Bon m di w menn. Ou konnen kay madan pwomotè anba. Ou konnen. Madan pwomotè? Wi. Ou konnen. Dam sa, bay monchè, woy. E pa mande nou pral mande l monchè. M ta jan moun sa yo di mwen menm ki ta pral mande yo a. E pa moun ki. E menm si w te mande yo la, yo te gen dwa fè w al jous lavil a pye. Pou lè w vini, lè w gade yon moso manje yo ba w. E yo te ka fin ba w yon ti mamit diri la, yo fè moun pou ou nan tout peyi a. Nan tout peyi a ou manje lakay ou. Di sa avèk Ti Jak, Ti Pyè. E si yo ta di sa Ti Pyè nou vann. Tout popilasyon konnen. Peyi konnen nou vann. Peyi konnen nou vann menm. Se Ti Pyè Jouda. Ti Pyè Jouda anpil vre. Ou konnen nan zòn nan y ap koupe lang li. E nan zòn nan l al travay papa. Nan zòn nan l al travay. Jouda e malfektè. Enben, i ka touye. E pa tout malfektè ka touye moun non. Non, nèg mòn wi yo di w. Nèg mòn wi. Sa w di a yon gwo bagay ou di. Monchè, ann kite bagay Ti Pyè sa. Bon. Men, men Ti Pyè jouda tou. Wi, m konnen tout moun konnen jouda. Bon, bon nou nou prale kay madan pwomotè a. M konnen madan pwomotè konn al vann. Men, mari l la menm, l al travay chak katrè. Monchè, pa tande talè moun. Wè, n ap pran diri, n ap pran tout bagay nou jwenn nèt, n al fè manje nou plen vant nou. Men konsa ou menm ou ta renmen annik ale ou pran plen vant ou. Men sa, yo p ap kite moun lòt bò a, e moun k ap vann yo. Non monchè, pa gen moun lòt bò a. Ou wè? E timoun yo, e timoun yo. Pa gen timoun. Madan pwomotè pran enpe mwatye nan ba yo, l al vann nan mache a. Wi, timoun yo menm. Timoun yo, i voye timoun yo chak maten kay matant yo a Ti Jàn anba. Epi, i menm lè l vini aprè midi, i menm a mari l, y a pran timoun yo menm. Monchè, nou pral fè. Ban m di w yon bagay tou. M ap byen gade de sa m t ap pale. Fè m wè, yo te mèt desann kòb la a yon goud, yon pyas nèt nèt. Nou p ap janm gen aksè. Nou pa t ap janm manje, monchè. Si se pa sa nou fè, monchè, jodi a, madan kòmantè mele. E nan bagay sa pou nou lage kò nou menm. Madan kòmantè mele. Madan kòmantè mele, monchè. Sa w konnen, lòt semèn nan, n ap gwo nèg. Ey, talè. Avan tou. Nan bwè lèt ki pa pou nou. Valè jan lè w ap manje sa k pa pou ou gwo rapid wi papa. Ou gwo, gen sak lèt, bwat lèt, tap. Sa nou jwenn n ap pran. Wi, lèt an poud, lèt an dlo, tout lèt ba yo nèt. Bon m di w lèt. Antoulèka. Yo te mèt te rele l madan lèt. Madan lèt. Antoulèka, nou pa ka al konsa. Bon m di w. M sonje paran m te ban m yon ti bagay. Wi, ok, e sa m ta pral di w. Lè n fin vòlè, nou fin antre. Men si yo bare n, ki sa n ap fè pou Enben, bon m di w monchè, bon ou konnen e pitit, e pitit gran jan m ye monchè, gran jan nèg, Ou konnen ki gen bagay nan nèg ki malfektè tou, ou pa bezwen di sa. Non, monchè, ou pa ka di papa malfektè, monchè. Ou pa ka di papa malfektè. Di dyab bon yo la, men pa bon malfektè. Ah, monchè, ann kite bagay sa yo. Non, ou pa bezwen kite, fò aksepte. Ou konnen si l ap parèt la, ou konnen sa l ka fè, kòm zanmi m ou ye, m pa ta vle w tonbe nan bagay. Papa w touye moun pou yon boukan patat. Ah, monchè, ann kite bagay sa yo. Ah, monchè, oh, oh. Ann kite bagay sa yo. Bon, m di, papa m te bon gon ti priyè l te ban m. M konnen l bon pou sa. On sèl la l ba w, li ba w plizyè. Ou menm sa, e sa w ap di m. Enben oke, m ap ba w grenn sa. Enben oke. Depi w wè l bare w anndan, yo ta bare w anndan, men sa w ap di. Anlè m pase. Anlè m pase. Epi? Anlè m pase achichi. Wi. Ou bon monchè. Monchè, nou va regle. Men m ap di w sa, pa pran vòlò l malfektè. Bon, non monchè, ann bay vag. Ann bay vag. Nou pral manje. Madan pwomotè mele jodi a. Madan pwomotè pran kou jodi a. Adoum, adoum. Kèt, mesye. Mwen, lè m ap freestyle. Kèt! Yè swa m kraze a fanm lan e mato si sèlman l ap ban mwen nèt. Ah, kòm m konnen, m pa fyè de sa. Jodi a fò m pran fanm nan. Ou wè rezo gen, m konnen ou vrèman gen lespri. Men ti nonm sè madan pwomotè a. Nou pral pale avè l, nou pral pase may pou li. Fò w pa demontre m konn ki moun ou ye. Non monchè. Fò w pa demontre m, m ap annik pale avè l. Ou konn jan, jan m ap annik di l. Ou te bezwen bat mwen tou monchè. Non, ou konnen nan sezon lapli nou ye monchè. Epi piti sa k gen la menm. Se atis gen 3 P, 3 P, tout bagay nèt. Men w wè misye. I DJ, i freestyler, i tout bagay sa i trapè, i rapè. Yo, manager w papa, nou pral fè w fè kòm. M te di w fò, e piti sa m te di w fò nou envite nan pwogram nan. Ah monchè, ou deja nan pwogram nan. Yo, epi emisyon k ap premye DJ, tout bagay nèt. Wi, alèz. N ap ba w kòb, n ap ba w tout bagay. Okontrè, e kot matant ou m pral la baz? Kot matant ou? Ah, matant mwen chak maten, lè m ap dòmi, toujou avèk mwen. E tonton w menm? Tonton m chak 4 è, li toujou pati. Lè l ap pati, li toujou fè mwen. Pa di pou lòt la menm, ou pa konn si l ale maten an? Ah, pou maten an, lè l pati, m te nan dòmi, m pa konn ki lè l ale. Men monchè, bon m di w, m bezwen tonton w, m bezwen matant ou, pou n ta pale de bagay pwogram nan, paske ou gen avni nan tout bagay, ou gen avni. Monchè, toulèka, n ap gentan jere. Ale, ale. Ale, ale, ale. Monchè, jere ou mèt al jwe a timoun yo, gentan esplike ou pral jwe pwogram bagay sa. Ou pa bezwen kwè al lakay ou kounya. Ou pa bezwen kwè al lakay ou. Ni tou ou pa bezwen kwè al lakay ou kounya. Ya. Monchè, n ap blofe piti a. Nèg sa yo, jan yo vòlè, jan yo renmen fouye moun. Ak pou di w se pa matant mwen yo pral fouye. Antoulèka, jan matant mwen di. Yo! Piti a pa ba nou bon avi pou tonton an non men. E vre men, misye pa ba nou bon ide menm non men. Kèt men, yo, antoulèka. Bon m di w yon bagay, si tonton an lòt bò a, kòman n ap fè antann? Antoulèka, tonton, m pa kwè l ap, pase misye pa janm rate yon jou travay men. Antoulèka men, ann ale, nou gen pou disparèt e nou gen tout bagay men. Nou teknik tout tout bagay. Epi li gen dwa lakay li tou nou bat. Wi, lakay li nou bon pase. Monchè, men sèlman m konnen w gon sans salòp nan kò w ka kouri kite m. Non monchè, m p ap kouri kite w. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Lage w ap pran tout. Fè rapid. Gad yon tenten mesye, dat sa menm. E kote tout kò la ou ki menm. Ou pa menm pa rache w? Sa m ta fini m la mesye non. An fout gason tande. Ou pa bezwen pè. Ou konn sa, ou konnen m ka fè w sa. Sa pa bay moun pwoblèm anndan kay sa mesye. Fò m achte manje met pou yo anndan wi menn. M ap dòmi la, m byen fatige la, m pa al travay jodi a, sa ap bay moun pwoblèm. M ap achte manje met pou yo anndan kay sa la wi. Thank you.